Mwen wè sou entènèt la gon pakèt Ayisyen ki Chili, ki Brezil, ki nan yon polemik e de Brezil, de Chili, oh se peyi pa m ki pi bon, se peyi sa ki ap fè sesi, se peyi sa k ap fè sela. Bon, m ta renmen mande nou, e peyi pa nou an menm, kòman nou gade l, kòman nou panse de li menm? Tout lòt peyi yo ap fonksyone, tout lòt peyi yo ap nan yon nivo, pou yo mete tèt yo nan yon nivo, hein, tout lòt peyi yo ap travay pou yo mete tèt yo nan yon nivo, pou yo mete tèt yo nan yon kapasite, mwen menm pou volim travay m wè Brezil ap fè la, pou jan m wè teknoloji Brezil ap devlope la, pou jan m wè Brezil ap travèse oubyen ap mache avèk yon vitès de kwazyè la, nan jou k ap vini yo la, nou kapab di Brezil kapab rive nan grann pwisans. Paske se yon peyi la, nan sou ray li ye la, se ray grann pwisans l ap pran la. Chak Ayisyen ki Brezil, chak Ayisyen ki Chili, yo toujou nan yon polemik, men ki peyi k pi bon, men ki peyi k pi bon. M ta renmen mande nou, nou menm ki nan peyi sa yo, kisa nou aprann, kisa nou, men ki vizyon nou gen pou peyi nou menm, ki nan, ki m te kapab di chak jou k ap degringole a? Kijan nou wè vi peyi sa menm? Kijan nou, ki vizyon nou gen pou yo? Nou chita la n ap fè polemik pou lòt peyi, hein? Peyi nou menm fatra prèske bouche je nou, peyi nou menm chak jou gang pa janm vle kite moun fonksyone, pa gen anyen k ap fonksyone nan peyi nou, pa gen anyen peyi nou ka ofri, pa gen anyen peyi nou ka bay lòt peyi. Kounye a nou chita la n ap ranse, nou chita la n ap radote pou lòt peyi ki miyò pase nou. Nou menm ki nan peyi Chili, nou menm ki nan peyi Brezil, sa k fè nou pa aprann yon bagay pou nou ka al esplwate sa nou menm nou gen nan peyi nou? Poukisa k fè nou pa aprann yon bagay pou nou kapab al ede peyi nou nan avanse nan nivo nou dwe avanse a? Nou chita la sou entènèt la ranse, radote pou lòt peyi k p ap itil nou anyen. Nou menm ki nan peyi sa yo, al aprann yon bagay, kounye a nou menm nou pral devlope l nan peyi nou, kounye a lè sa nou kapab pale de peyi nou. Nou chita la nan yon polemik, peyi pa m pi bon, kote nou ye k pi bon. An nou pale de Ayiti, an nou pa pale de lòt peyi sa yo. Peyi sa yo sou wout devlopman, peyi sa yo sou wout pou yo avanse. Brezil k ap bay 121 peyi vyann nan tout mond lan, nan chita la n ap radote, n ap pale de peyi sa yo. E peyi nou menm fatra prèske bouche je nou, gang prèske fin kraze l, nou chita la n ap radote sou entènèt la, di yo peyi moun, peyi pa nou, peyi Brezil pi bon, Chili pi bon. An k fè nou pa pale de peyi nou, ann pale de Ayiti. E lè sa a m ap konnen nou se patriyòt vre. Bann sadik, bann kò, bann izo, bann pitit lanmò 100 jou. Se nou ki mete nan peyi a nan eta li a wi. Nou nan peyi Chili, nou nan peyi Brezil. Aprann yon bagay pou n ka al ede peyi nou, pou n ka al ede Ayiti sòti nan fatra, nan labou santi li a. An nou chita ann radote di peyi pi bon, peyi pi bon. Sa k fè nou pa pale de peyi pa nou? Bann sadik.